fè videyo sa pou nou, pou m kapab pataje avèk nou 3 konsèy ke m te prepare pou nou, panse ke k ap fè nou plezi. Toudabò, avan ke m kòmanse, m ap di nou al abòne pou mwen, pataje l, epi ban m yon like, kite yon kòmantè pou mwen, silteplè. Ok. Pou m kòmanse avèk sa ke m sot di nou an, ke m gen 3 konsèy pou nou. Ke m ap kòmanse avèk premye a, ki se aprann de erè e bliye pase w. Toudabò, m kapab di l'erreur est humaine. Sa vle di ke depi se lòm ke w ye, erè ap toujou fèt. Tout sa m kapab di w, se pa kite erè sa yo fè de ou yon moun malere. Pran yo kòm leson pou kapab chanje vi w. Pa egzanp, mwen kapab fè yon erè, men ki pa menm jan avèk pa w la, men ki pa yon mal. Sa m ap di w se transfòme negativite w yo an pozitivite, pi pa etènize w sou erè w yo. M ap di w ankò, pran yo kòm leson, pou kapab chanje vi w an byen. Dezyèm konsèy la ki se, kwè nan tèt ou. Se yon fason pou mwen kapab di w, pa kite pèsonn moun entimide w de yon bagay ou ka fè. Si ke ou anvi fè yon bagay ou panse k ap bon pou ou, ou panse k ap ka ede w, ou se yon moun ki pou toujou ap di, wi mwen kapab, wi mwen ka fè l. Pa kite yon vi de mizè fè ke ou bese le bwa. Toujou met nan tèt ou ke wi m ap pwogrese, wi m ap reyisi, wi m ap rive kote m vle rive a. Ou se yon moun ki pou toujou ap gade w nan miwa pou ap di, oui je suis belle, oui je suis forte, wi mwen kapab e mwen kapab rive vers l'avant. Twazyèm konsèy la ki se apresye sa lavi ofri w. Mwen pran sijè sa pou m kapab debat avèk nou, pou m di n pi meyè fason ke n ka ere nan vi n, se lè ke nou viv avèk sa ke n genyen, sa ke n posede, sa ke lavi ofri n. Pa egzanp, lavi kapab ofri nou yon vi de mizè. Aksepte l. Kounye a, ou pral travay pou kapab soti ladan l. Lè m di w al travay la, mwen pa vle w fè dè zak malonèt, ni vòlè pou kapab soti ladan l. Ou kapab al lekòl, fè yon biznis. Paske gen moun ki kòmanse avèk yon sachè dlo, avèk lòt bagay ki rive. Bon m ban nou yon egzanp. E Jeff Bezos, ki se mèt Amazon, li te kòmanse trè ba. Li pa t dekouraje, li te kontinye. E kounye a, nou wè l gen yon gran boutik an liy kote ke tout moun kapab achte ladan l. Kounye a ke Jeff Bezos, li fè pati de yon moun ki milyonè nan mond lan. Se sa ke m di nou, sa vle di ke travay avèk pwòp men nou, pa kite di konsa ke èske m ap rive si m kòmanse avèk ti piti bagay sa, non. Lè sa ke lè w pa panse avèk bagay sa yo, se si ke w ap meyè moun ki viv pi byen nan mond lan. Lè sa l ap anpeche w fè dè zak malonèt. E pa paske m di nou pa panse avèk fiti nou. Wi, fò n panse avèk fiti nou. Panse avèk avni ke nou pral genyen, avèk fwaye ke nou pral genyen. Pa egzanp, si ke w anvi achte yon machin, w ap panse pou kapab achte machin nan, men an travayan dur. Ok guys, se tout sa ke mwen te pote pou nou jodi a. Mwen panse ke n ap satisfè e mwen panse pote plis videyo pou nou toujou. Mèsi a ou menm ki pral chita tande m. Mèsi a ou menm ki abòne avèk chanèl la, e ou menm ki poko abòne avèk, m ap di w kouri al abòne, mwen panse ke ou p ap regrèt. E mwen panse pote plis videyo pou ou, mwen panse ke k ap ka satisfè w. Mèsi ankò. Ciao!